Hey guys, kòman nou ye? Oh, solèy lan. Solèy la gate videyo m nan wi guys. Mwen si m te ka ajiste kamera. La konsa, sa sanse bon. Guys, solèy la gate videyo m nan. Ok. La, nou oblije, nou gen la pran l konsa. Ah, solèy la raz. So, wi, jan m t ap di nou an, se toujou yon plezi pou m retwouve m avèk nou nan chak grenn videyo. E jan nou konnen deja, kè m p ap sispann bat bravo. So, mèsi a chak grenn moun ki pran tan pou abòne ansanm avèk chanèl la. Mèsi a ou menm tou ki poko abòne, men ki pral pran tan pou abòne, pou like, pou kòmante. E si w poko fè sa, m ap tann ou. Ban m fè yon ti tann. M ap tann ou. W ap gad videyo, fò w abòne. Ok, lè w fin abòne, pa bliye peze ti klòch notifikasyon an pou w resevwa chak grenn videyo ke m pral pataje. Donk, videyo jodi an, sa m ka di? Videyo jodi an, se yon ti konsèy, guys. M te deside pataje ti konsèy sa ansanm avèk nou, jan nou wè nan intro an. M te di m ap bay konsèy tou, m renmen fè sa. Donk, m deside pataje l avèk nou. Lè w fin gade videyo an, pataje l, pataje l, pa kenbe l pou kò w, paske si m pa fè egoyis, m pataje l ansanm avèk nou, donk nou menm fè de menm, pataje l ansanm avèk lòt moun, ankouraje lòt moun abòne sou chanèl la pou m pote plis bèl videyo pou nou. So, m pale twòp, ann kòmanse videyo a. So, mes amours, jan nou ka wè, solèy la vrèman ap mal pase ansanm avè m. Donk, m oblije chita nan pozisyon sa. E m te jis vle fè videyo an pou nou. M pa anvi nou dezabitye avè m ditou. Epi m vle toujou kòmsi satisfè nou. Videyo jodi an, jan m di nou an, se yon ti konsèy. M pral pale sou lanmou. Lanmou sa m pral pale an, li pa ni lanmou yon menaj, ni lanmou yon manman pou yon pitit, ni lanmou yon frè pou yon sè, ni lanmou yon zanmi pou yon zanmi. Lanmou sa m pral pale an, bon, byen ke an pati li gon paralèl ansanm avèk yo, but lanmou sa m pral pale an, li se lanmou pou tèt ou. An fransè, l'amour de soi. So, anpil fwa, nou konn twouve nou dan de sitiyasyon, bon, anpil fwa nou konn toujou di, m renmen tèt mwen, m renmen tèt mwen, m this, m that. Men, dèfwa nou pa panse sa nou di an vrèman. Dèfwa nou pa panse paske nou just, m panse pa vrèman konn definisyon, eskize m, kisa ki lanmou. E dèfwa nou jis di l paske nou oblije di l oubyen m pa konnen, nou konnen nou dwe renmen tèt nou, men nou pa panse l vrèman, nou pa panse kòmsi a kisa lanmou an nan li menm li ye vrèman. Dèfwa nou konn twouve nou nan de sitiyasyon swa ansanm avèk yon zanmi, yon menaj kote nou nan yon relasyon, bon m pral plis aksantye m sou relasyon amourez. M ouvè paralèl sa pou m ka rive kote m ap rive a. Nan yon sitiyasyon amourez kote n ansanm avèk yon moun, swa fi an oubyen gason an, nou nan yon relasyon ki toksik. Yon relasyon ki pa konfòm a nou menm, yon relasyon ke n pa ka ret ladan l. Yon relasyon swa jèn gason oubyen jèn fi an pa gen okenn respè pou nou menm. E le pli souvan nou konn jwenn, bon, ok, kòm m se yon fi, m kanpe nan bò fi yo. Ou konn jwenn gason an li menm li pa gen okenn respè pou fi. Li pa, bon, lè m di m kanpe nan bò fi yo, ti mesye, se pa paske kòmsi, jan m te fè paralèl la oparavan, li pou lè de. Ou konn jwenn dèfwa se fi an, dèfwa se gason an. Men kòm m se yon fi, jan m di nou an, m ap pale kòmsi pou fi yo. Ou konn jwenn gason an li menm li pa gen okenn respè pou fi an. Li pa gen okenn respè, lè m di nou pa gen okenn respè an, li pa respekte fi an ditou. Epi aprè sa ou konn jwenn menm gason sa l ap pale de lanmou, l ap di fi an kòman l renmen l, tout sa, eksetera. And then fi sa menm, li di w li chwazi ret nan relasyon sa, malgre relasyon an toksik, li pa konfòm a li menm, li chwazi ret nan relasyon sa par amour. Par amour pou nèg lan, lanmou li gen pou nèg sa, oubyen le fè ke l konnen nèg lan renmen l. Ban m di nou yon bagay. Youn nan bagay nou dwe konnen, se ke yon moun pa ka bay yon bagay li pa genyen. Si ou yon moun ap mande on pen la, moun nan di w li bezwen on pen, ou pa gen pen an. Èske w ka ba li l? Kòman w pral fè pou ba li l? Fò w genyen l pou ba li l. Si moun nan di w se pen an li vle, li pa vle ni kòb, li pa vle anyen, se pen an l bezwen. Kòman w pral fè pou ba li l? So, ou oblije gen pen an pou ba li l. Alò, se menm jan ansanm avèk lanmou. Lanmou w sipoze gen pou tèt ou. Si w pa gen ase lanmou pou tèt ou, ou p ap ka pataje l ansanm avèk yon lòt moun. De mèm, si moun nan pa renmen tèt li ase, li p ap ka pataje l ansanm avè w. Youn nan erè nou toujou fè, nou toujou ap chèche pou n jwenn yon moun ki renmen nou anpil. Men youn nan bagay nou dwe konnen, nou dwe chèche yon moun ki renmen tèt li anpil. Paske atravè lanmou moun sa gen pou tèt li an, l ap gen ase pou l ba ou an retou. Men si moun nan pa renmen tèt li, li p ap ka ba ou l. Tout sa li pral di, tout sa l te ka pwouve w ke se lanmou, li pa lanmou. Li yon lòt bagay, li pa lanmou. Paske nou pa ka pataje yon lòt bagay. Kòmsi yon bagay ke nou pa genyen. Menm jan Bondye nan lanmou l pou nou, se paske Bondye, Dieu est amour, li gon lanmou an kantite ki fè li ka renmen nou chak grenn an patikilye nan menm nivo. Enben, menm jan tou nou menm nou gon, kòman m te ka di sa, on jèm lanmou nan kè nou ke nou ka pataje ansanm avèk on lòt moun. Men si n pa genyen l ase pou tèt nou, nou p ap ka pataje l. Dèfwa nou konn twouve nou nan dè sitiyasyon, kite m di nou sa, se pa mank damou pou tèt nou. Se paske nou manke lanmou pou tèt nou. Imedyatman ke nou renmen tèt nou, nou aprann estime tèt nou, nou, bon, depi n renmen tèt nou, n ap ka estime tèt nou. Nou konn sa nou vo, woy, guys, solèy la just, wi, nou, ban m eseye. Ok, so, m ap pale. Ok, m ret la. So, jan m di nou an, imedyatman ke nou konnen sa nou vo, gen de seri de bagay nou p ap aksepte. E la n ap aprann fè diferans, n ap aprann diferansye kisa ki vrè lanmou an. Kisa ki lanmou tout bon. Mwen menm m ka di, oh my godness, solèy lan vrèman, vrèman ap mal pase ansanm avè m. Yo, sorry guys. M ap eseye pozisyone m. Ok, m oblije kanpe. Ya, jan m di nou an, m bliye kote m te ye. M bliye kote m te ye, guys. M pèdi. M pèdi nan sa m t ap di an. M espere sèlman m pa ale, m pa pale anpil. Wi, egzakteman. Gen de sitiyasyon nou twouve nou, se lanmou n pa gen pou tèt nou ki fè. Mwen menm m se yon moun a yon epòk, m pa t kwè nan lanmou. M pa t kwè nan lanmou ditou, m te gen yon move eksperyans. M pa kwè nan sa k rele lanmou an. Men an grandisan, lè, kòmsi m vin ap grandi, m ap vin wè bagay yo sou yon lòt ang, m vin ap konprann kisa ki lanmou vrèman. Mwen wè ke se paske m te manke lanmou pou tèt mwen ki fè m pa t kwè ladan l. And then gen de seri de bagay m te ka aksepte anvan, se pa mank d'amour, kòmsi pou mwa menm, envers moi même, ki fè ke m t ap aksepte l. Anpil fwa nou twouve nou dan de sitiyasyon, se pa moun ki fè nou twouve nou ladan l. M ap di nou sa. E se vrè. Se pa moun ki fè nou twouve ladan l, se pwòp tèt nou. Poukisa? Paske nou manke renmen tèt nou. Guys, lè nou rive nan yon pozisyon kote nou vrèman renmen tèt nou, kote nou aprann konn tèt nou, nou pa, dèfwa nou bezwen sa, nou bezwen fè tèt nou plezi, nou bezwen pase de tan ansanm avèk nou menm tankou se yon lòt moun, nou bezwen pou n pale ansanm avèk tèt nou tankou se yon lòt moun. Like, n ap adrese tèt nou kòmsi n ap pale ansanm avèk tèt nou, kòmsi se avèk yon lòt moun n ap pale. E nan moman sa yo, n ap aprann dekouvri tèt nou, n ap aprann renmen tèt nou plis. Kwè m. Nou p ap pran, kòman pou n di bagay la? Nou p ap pran zanana pou pengwen. Bon, m pa konnen si m byen di l. Antouka, nou p ap pran nenpòt bagay. Nou p ap pran nenpòt bagay nan men moun paske n ap konnen nan tèl sitiyasyon nou pa merite nan tèl sitiyasyon. Gen de seri de bagay, paske lè w gen ase lanmou pou tèt ou, si w pa jwenn yon moun ki pou ba w plis ke sa w gen pou tèt ou oubyen ki pou mete l nan menm nivo a, ou p ap bezwen l. Paske w p ap bezwen yon moun ki pou ba w mwens ke sa w deja genyen an. A kisa l ap itil? Nou serye? So, mwen pale, m pa pale sèlman kòmsi nan ka yon relasyon amourez, yon, m pale pou tout ka. So, men sa m te vle aksantye m, se ke nou dwe renmen tèt nou. Guys, nou dwe gen lanmou sa pou tèt nou. Lanmou nou gen pou tèt nou an pral pèmèt nou pataje l ansanm avèk lòt moun. L ap pèmèt nou kwè ladan l. L ap pèmèt nou konnen lè yon moun ap ban nou yon bagay, kisa l ye. Èske moun nan se yon fake l ap ban nou oubyen se yon bagay ki tout bon. So, yon moun, n ap tande m? Yon moun ki swadizan zanmi w, yon moun ki swadizan mennaj ou, mari w, madanm ou, yon bagay konsa, epi moun nan pa gen okenn respè pou ou, li pa gen okenn respè pou ou, m ka di, M pa, bon, ok, moun sa menm l ap pale de lanmou. Nou ka di m kote lanmou sa soti. Lanmou se yon bèl bagay. Lanmou se yon bèl bagay. Lè l vrè, lè l sensè, renmen tèt nou, jan m di nou an, aprann renmen tèt nou, aprann dekouvri tèt nou, n ap analize kilè, kòman lanmou se yon bèl bagay. And then, yon lòt bagay ankò, nou dwe konnen ke bonè nou pa ka depann de pyès lòt moun. Yon moun k ap antre nan vi nou, nou ka pèmèt moun sa kontribye ansanm avèk bonè nou. Men, yon moun nou pa ka lage kle bonè nou nan men pyès moun li te ka ye an. Nou konprann sa m di an? Paske si kòmsi nou vle bonè nou depann de yon moun, tout sa, se paske nou manke renmen tèt nou toujou. Se paske nou dwe konnen ke tout moun k ap vini ka jis kontribye ansanm avèk bonè nou, ka jis ajoute nan bonè ke n deja genyen an. But li pa ka vin mete yon bagay ke n pa t genyen deja. Never. Never. So, fò n aprann renmen tèt nou e mete yon prensip nan lavi nou. Si nou wè yon moun antre nan vi nou, moun sa, li pa vini pou l kontribye ansanm avèk bonè, pou l fè w souri. Byen ke m konnen kòmsi chak moun antre nan vi nou pou yon bagay, pou n aprann tou sa. Men asire w ke moun k ap antre nan vi w lan, li kontribye ansanm avèk bonè w. Sinon, moun sa pa gen plas li nan vi w. Ok? Moun sa pa gen plas li. Paske ou menm deja, ou fè bonè tèt ou, and ou renmen tèt ou. So, poukisa w pral pran yon moun ki pa renmen w ase? Poukisa w pral pran yon moun ki pa ka renmen w menm jan w renmen tèt ou an? Donk, vwala. M panse ke si nou vle, si nou vle m fè yon lòt videyo pi long sou sa, and then si nou vle poze m de kesyon tou, fè l nan kòmantè, m ap reponn nou. Si nou vle tou poze m de kesyon, jan m di an, m ka reponn yo nan yon videyo. M panse sa ap pi bon. Poze m de kesyon, guys, m ap reponn nou nan yon videyo. M pa vle fè videyo an pi long ke sa. So, pa bliye, prensip lan se renmen tèt nou avan. Paske nou pa ka bay yon bagay nou pa gen. Si yon moun mande nou yon bagay, nou sipoze ka ba li l. And then si n pa genyen l, nou pa ka ba li l. So, si n pa renmen tèt nou, nou p ap ka bay yon bagay. So guys, m te kontan ansanm avèk nou an, jan m di nou an. So, m panse m ap tounen nan yon lòt videyo. And then, m pa ka ale san m pa voye yon bèl ti bizou pou nou. So, mwah. Bye!